Se moun si w al nan fèt la, m ap pale avè w la wi, legliz, menm si l te fanmi w, tande sa m di a byen, moun ou konnen ki gen jalouzi nan kè l kont ou, se pa moun ou jwe ak sa, yon konba rete yon konba. Se yon moun ou pran oserye, menm lè l te yon timoun piti, jan de moun sa yo, si w al nan yon restoran ou wè yo, se leve ale, pa manje a, menm kote avèk yo. Si w nan yon festen, ou vire, ou al nan bathroom, ou kite manje a sou tab la, lè w vini pa manje l. Ou wè moun ki jalou a? Li a yon ti fil, yon may d'être criminel. Moun ki jalou a, li gen yon ti may pou l kriminèl. Yon ti may. Gon moun ki pase lakay mwen, ki fè anpil tan lakay mwen. Paske m te gen kay. Men lè l kite kay mwen kounye a, li ban m madichon, se pou m homeless. Ah, w anatèm Satan. Men pou m montre w ke l gen sans, gen de fwa, paske moun ki jalou a legliz, lang ni san kontwòl. Li kreye evènman, li kreye dosye, li kreye pawòl. Fò w pridan anpil ak moun ki jalou. Sa ke nan priyè w di Bondye ban m plizyè zye, menm jan Jan te wè nan Apokalips 4, gon zanj lan gon pakèt zye. Pakèt zye a vle di lomnisyans, pou w gen disèneman, pou w konnen kiyès k avè w, kiyès ki pa avè w. Moun nan gen dwa ap manje avè w, l pa avè w. Moun nan ka bwè avè w, l pa avè w. Se pa moun ki ba w akolad la k avè w. Gen de fwa moun ou pa janm wè nan vi w la, se li k avè w. Amèn, alelouya. Gen de moun ou pa janm rankontre nan vi a, epi l avè w, li gon priyè pou ou, li gon atachman, epi moun w ap manje avè l la, moun w ap pran lasèn avè l la, se.